A 200 pousan. Men m konn misye paske misye te kòmandan an chèf mwen menm. Alepòk lè m te nan polis touristik. Polis touristik pran nesans avèk kòmandan Carl Henry Boucher. Kòman l pran nesans ak Carl Henry Boucher? Nouvèl Pam TV Nouvèl Pam TV nou pote pou nou bon jan enfòmasyon politik nan peyi Dayiti. Nou pa fè difamasyon, nou pa voye monte e nou pa bay sa nou pa vle yo bay. M ap salye chak grenn moun k ap swiv nou sou chanèl Nouvèl Pam TV. Pandan w pral gade videyo sa, m ap mande w abòne avèk chanèl la. Pataje li, like li, kite yon ti kòmantè pou nou anndan videyo a. Sa se yon ansyen polisye k ap eksplike kiyès ki Carl Henry Boucher a. Ke yo jiska mentenan yo entèpele l kòm moun ki swadizan ki koz polisye yo mouri anndan vilaj la. Li pral esplike nou kiyès ki Carl Henry Boucher a e ki tip de moun li ye. Ann swiv ansanm avèk nou avèk atansyon. Ansyen polisye sa k ap eksplike kiyès ki Carl Henry Boucher a. E ankò yon fwa, pandan w ap gade videyo a, pataje li, like li e kite yon ti kòmantè pou nou e abòne avèk nou. A 200 pousan. Men m konn misye paske misye te kòmandan an chèf mwen menm. Alepòk lè m te nan polis touristik. Polis touristik pran nesans avèk kòmandan Carl Henry Boucher. Kòman l pran nesans ak Carl Henry Boucher? Avan tou, ban m fè yon ti brèf pou m pale de Carl Henry Boucher. M pa konn misye vre. M p ap diskite pou nèg isit. Men eksperyans pa m nan polis touristik, polis la te pran nesans a misye. E misye pwouve ke on nèg ka fè l kèk kredi. Men avan tou, ann pale non. Operasyon an fèt, fò m di nou sa kòm enfòmasyon primè. E Carl Henry Boucher, misye pa nan kòmandman operasyon lapolis la. Lè m di kòmandman operasyon, misye se direktè envestigasyon nan lapolis la. Direktè kesyon ransèyman e jenero, something like that. E misye ki direktè jeneral ransèyman. Carl Henry Boucher c'est le directeur général de l'enseignement. Men avan sa, misye te DCPA. E fò n di ke misye te DCPA se pandan ke Michel-Ange Gédéon prale, prèske ale, i nome misye DCPA. Men avan tou, Carl Henry, Michel-Ange Gédéon te vle misye DCPA. Men gouvènman an pa t vle. Misye pa yon jwè phtk. Gouvènman an pa t dakò. Tout lite yo lite, yo pa t janm dakò pou yo mete misye DCPA ni anyen. Yo pa t janm dakò, men finalman, lè Gédéon pral ale, li met misye DCPA kanmenm. Direksyon Jeneral Polis Administrativ, se sa k DCPA a. Fò m di w ke lè Rameau vin vini, m panse ke yo te vin nome Carl Henry, e avan Rameau oubyen aprè Rameau, yo te nome misye, e nòmalman, misye te kowòdonatè jeneral dè depatman. Misye konn ale kòm kowòdonatè. Yo chèche yon pòs, yo kreye yo bay misye. Yo kreye yon pòs, yo bay misye. Men avan sa, ban m ban nou rapèl, kiyès ki Carl Henry Boucher a? Carl Henry Boucher se yon tip ki pi entèlijan nan polis la. Nèg ki pi fòme nan moman m ap pale avè w la, teknolojikman, e yon nèg ki fòme alekstrèm. Carl Henry Boucher ye. Carl Henry Boucher pa nenpòt ti vagabon ki pa konn li. Misye se yon nèg ki konn li, misye se yon nèg teknolojikman k fò, misye se yon nèg teknikman k fò. Se yon nèg si l vin devan la l di w l ap remèt ou Pòtoprens nan pla men, l ap remèt ou Pòtoprens nan pla men, l ap moutre w A plis B o kare, ki kote ou ka atake Pòtoprens. Men si m di w se yon nèg nan operasyon fizik ki ka ale k fè operasyon an, Boucher, misye pa ka fè sa. M konsidere Carl Henry Boucher kòm yon enjenyè. On enjenyè. On enjenyè se yon nèg ki trase yon plan kay, men fòk gon fòmann ki fò ki pou met kay la kanpe. E konsa, Carl Henry Boucher, an rezime se sa misye ye. Se te un architecte, se yon nèg ki fò nan fè achitekti. Se yon nèg la ka rale kaye l la, li rale computer, li rale iPad li la, li ba w Pòtoprens nan pla men. Epi l ap menm di w ki tip doperasyon ou ka mennen. Men ke Bondye tande m, Carl Henry li menm li pa ka mennen operasyon an. W ap pran yon nèg ki fò ki ka egzekite operasyon an e ki pral egzakteman fè operasyon an jan misye ba w li sou fèy papye a. E nan sa misye fò. E nan lapolis la e sèl nimewo 1 Ayisyen ki fò nan nivo sa. M pa t konn Carl Henry Boucher ni an pent ni an penti dayè misye pa zanmi m. Misye pa zanmi m. Lè m vin Lèzetazini an 2014, m kite polis touristik, misye menm site a bouch li, li di l pral pale a depatman deta pou l fè depòte m isit. Sa vle di, e pa yon nèg ki zanmi m. Misye di, nan baz polis touristik la, Politour, li pral rele depatman deta pou fè depòte m. M pa vòlè, m pa anyen. Jodi a, jodi a, m ap pale pou m di nou kiyès ki misye. M ap pale nou pou m di nou kiyès ki Carl Henry Boucher. Misye te kòmandan m. Ban m di nou ke Carl Henry Boucher, m te fin fè konesans a misye, m te konn kiyès ki Carl Henry Boucher a pandan misye te ayewopò. Misye te ayewopò, misye mennen yon batay serye ayewopò. E se la ke misye ta pral pase de prezantasyon ayewopò. Men avan tou, fò m di nou tou, Carl Henry Boucher lè l te soti nan polis la, misye te revoke. Misye te revoke, rezon an se ke misye te tire yon kouzin li, pa aksidan hein. Fò m di nou tout verite. Misye tire yon kouzin li pa aksidan. Carl Henry Boucher. Pataje live la ak tout moun paske piga nou kite nèg k ap voye moute sou entènèt. Jodi an m ap bay rezime misye. M pa konnen l. E pa zanmi m. Dayè se yon nèg ki te di l ap fè depòte m mwen menm. M pa nan vòlè, m pa nan kidnapin. Men jodi an, m ap egzakteman bay verite sou misye. Kanpay de denigreman y ap fè sou entènèt la sou misye a pa sa l ye. M ap di nou sa k misye a jodi an. M ap di w ni vrè ni fo. Jodi a, sa nèg yo pa konnen, ou ka dyabolize yon nèg, men entènèt la la. Entènèt la la, l ap bay verite sou nèg la. Carl Henry Boucher, e pa yon nèg m konnen ni an pent ni an penti. M konnen misye paske l te kòmandan m nan polis touristik. Misye pa zanmi m, m pa t janm sot avè l yon jou. Dayè, se yon nèg ki te toujou chwazi pou l pini m mwen menm, kòm sibaltèn ki t anba l. Men m ap di w verite de misye. Carl Henry Boucher, lè misye antre nan polis la, kèlke tan aprè, misye te pral revoke. Misye te pral revoke paske aksidantèlman, misye tire yon kouzin li. Pandan misye ap netwaye zam ni. Inap! Se yon bagay inap ki pase. Misye tire yon kouzin li. E yo ta pral revoke misye aprè. Pa aksidan, pandan misye ap netwaye zam ni, gon bal ki chape, zam nan pran kouzin nan, e misye, kouzin nan mouri! Ok, aprè yon kantite tan, misye ta pral reentegre polis nasyonal la pa biyè yon zanmi, yon lòt moun. M pa pral site non misye kounya. Lè misye antre ankò nan lapolis lan, misye fè chemen l. Misye fè chemen l, lè mwen menm m ta pral rekonèt misye konvenableman se pandan misye te nan komisarya èpòt la. Misye te responsab èpòt. Misye fè yon phenomenal job, yon job fenomenal nan èpòt la medam e mesye. Carl Henry Boucher, lenspektè jeneral Carl Henry Boucher, misye fè yon job kapital, yon job ekstraòdinè nan èpòt Pòtoprens lan. E fò m di w misye ta pral vrèman rekonèt pou kapasite l nan èpòt la. E pi gwo djòb misye te fè nan èpòt la, l fè l pou Lèzetazini Damerik. Ki djòb misye te fè? E djòb sa te pral voye misye lwen. Carl Henry Boucher, misye, selon envestige l envestige, misye te pral kenbe yon nèg ki t ap pati avè yon fo viza, yon fo viza amerikèn. Epi lè misye gen enfòmasyon an, misye kanpe nèg la nan èpòt la e misye kanpe nèg la, misye di ke nèg la gen yon fo viza. Pèsòn pa ka di non e yon fo viza li ye. E viza yo scan tout bagay, tout bagay trè byen. Misye rele anbasad amerikèn li di gon nèg k ap pati a yon fo viza. Menm moun anbasad yo te di misye, kòman w fè konnen sa yon fo viza, qu'est-ce que ça veut dire? Ki kalite w genyen pou w wè moun nan se yon fo viza l genyen? Epi, se konsil jeneral la ki te vin deplase, yo vin a yon machin menm. Machin sa a ki ta pral pèmèt ke yo idantifye, yo wè egzakteman moun ki t ap pati a se yon fo viza l gen. E lè sa a, yo ta pral rekonèt misye kòm yon spè, kòm yon gwo tonton chèf. E depi lè sa a, Carl Henry Boucher ta pral gen yon kredi devan Depatman Deta. Se yon nèg ki kenbe yon nèg k ap vwayaje a yon fo viza, yon fo vrè viza, e menm moun ki nan èpòt yo pa t ka idantifye l, gen konsil ki vini, yo pa ka idantifye se yon fo viza, e misye li menm li ta pral di wi se yon fo viza. Jiskaske se konsil jeneral an chèf la ki soti nan anbasad la vin idantifye. Yo wè ke misye se yon fo viza l gen. E lè sa a yo ta pral arete nèg sa a e yo ta pral bay Carl Henry Boucher yon glwa. Glwa sa a yo ta pral bay misye a, yo bay misye respè l. Respè sa a, brother, e pa ti respè. E se menm respè sa a tou ki ta pral pèmèt Carl Henry Boucher vin etidye a Washington. E lè misye t ap vini, li te vini ni a madanm ni a pitit li. Carl Henry Boucher, malgre tou, e pa nèg ki te milyonè. Fò m di nou, misye se yon nèg ki konn li. Carl Henry Boucher se yon nèg ki entèlijan, se yon nèg ki aprann, se yon nèg ki al lekòl. E lè misye vin etidye nan Washington, misye pral tounen nan peyi a. E pasaj misye, kesyon viza, fo vize sa a, misye relve, misye bay anbasad amerikèn, yo ta pral fè misye kredi. Misye se sèl Ayisyen an Ayiti. Sèl grenn Ayisyen an Ayiti ki ka voye yon nèg nan anbasad amerikèn, yo bay misye viza. Misye ka voye yon nèg san okenn papye, m ap di nou sa, men misye pa janm fè l. Yon nèg ki ka voye nèg, kèlkeswa nèg la, menm ke yon moun kokobe, li voye l anbasad la la, y ap bay nèg la viza alèz. Depi l di se Carl Henry Boucher, yo fè misye kredi sa a. Men misye pa janm fè l non. Misye pa janm fè l. Menm ti fanmi l k ap pase mizè, l pa janm fè l. Medam e mesye, fò m di nou Carl Henry Boucher se yon nèg ki renmen chèf la. Misye renmen chèf. Misye se yon bèl grenn chèf. Se yon nèg ki gen ti pantalon l sere sou li everyday. Se yon nèg ki gen tout bagay li byen tache, les insignes de grade, tout bagay, e ki sansib pou chèf la. Se yon nèg ki trè kapon. E pa yon nèg ki pral enkli nan anyen la. Pou l gen pwoblèm. Men fò m di w m pa konnen, ou pa konn lavi ti nèg, ou pa konn lavi ti nèg, ou pa ka diskite pou nèg. Misye pa zanmi m. Men m ap klèman di w verite jodi a sou misye. Carl Henry Boucher, pa gen yon polisye w ap jwenn la k renmen misye. Nan tout kote l te pase yo. Ou p ap jwenn nèg Okap ki renmen l. Ou p ap jwenn nèg Dèlma k renmen l. Ou p ap jwenn nèg Awopò k renmen misye. Ou p ap jwenn nèg nan polis touristik ki renmen l. Ou p ap jwenn nèg nan DCPA k renmen l. Ou p ap jwenn nèg okenn kote k renmen misye. Paske misye pa sèvi a polisye. Misye pa sèvi a polisye, misye son nèg ki renmen chèf la, li wè tout bagay pou kont pa l. Depi l byen kanpe tout nèg wè l byen, li kontan. Men ou menm, li p ap jere w brother, li p ap jere w. Li p ap jere w! Li p ap jere w. E konsa misye ye. Li p ap jere w. Lè Carl Henry kite èpòt, E misye fon bèl job nan èpòt la. Mario Desol pral voye misye Delma. Fòm di w, Carl Henry Boucher se se jwè Mario Andresol. Se jwè Mario Andresol. Plen blenk. Plen boul. E Mario Andresol e tolere piti a e l voye l Delma. Se la Carl Henry Boucher ta pral fè non l vrèman nan Dèlma. Carl Henry Boucher tout moun ta pral rekonèt misye kòm on nèg ki ka fè polis tout bon nan Dèlma. E fò m di w misye te gen bèl jwè ki ta ki t ap jere sa a. Misye te gen jwè l fè konfyans ki jere Dèlma avè l. E sou epòk misye nou te konnen gon bakòp Dèlma ki te rele Etirè 64. Etirè 64, son bakòp tout nèg konnen ki te met lapè nan Dèlma, e bakòp sa te pran nesans avèk Carl Henry Boucher, se nèg sa yo boul grenn Carl Henry yo te ye ki t ap fè yon travay enpekab, e se nèg sa yo ki te fè wè Carl Henry. M ap tou ba nou yon anekdòt, lè Carl Henry bouche Dèlma, Dèlma se youn nan kote ki te frèt! E misye te fè yon good job, misye te yon perfect job. M pa konn misye. Misye te kòmandan m nan polis touristik. Misye pa t janm fè anyen k bon pou mwen yon jou. Misye m pa t renmen misye paske misye te wè tout pou kò l. Dayè misye te di lè m pati, misye di l pral fè depatman deta depòte m. Misye, e sa misye te di. Tout nèg nan polis touristik k ap gade la konnen. Yo konnen. E gen nèg ki pa t kontan lè misye te di sa. Ki te di a non kòmandan ou pa ka pale tout bègèy. Carl Henry Boucher, misye pral fè non l nan Dèlma. Pataje live la ak tout zanmi w, ak tout fanmi w. Fè sa kounye a. Paske twòp fo enfòmasyon sikile sou rezo sosyo a. Twòp fo enfòmasyon. Jodi a m ap pale de Carl Henry Boucher, yon enspektè jeneral. M pataje l ak tout zanmi, tout fanmi, fò egzakteman pèp la tande verite. Carl Henry Boucher, misye ta pral fè non l nan Dèlma. Misye ta pral fè non l nan Dèlma. E apre Dèlma, monchè, m panse ke misye ta pral DDN. Misye ta pral chèf polis nan depatman Nò. Men fò m di nou, pandan misye te Dèlma, gon bagay ki te rive. E pandan misye Dèlma, misye pa t gen machin. Fò m di nou, pandan tout tan sa, misye pa yon nèg ki te gen mwayen. Misye pa t gen machin. Misye ale pou l wè si l ka achte yon Terios kay Boulos. M vin a parantèz sa paske m wè sou entènèt la yo di e Boulos, e jwè Boulos misye ye, Boulos ki peye misye. Misye ale kay Boulos pou l wè vrèman si l ka achte yon ti machin. Lè misye parèt nan administrasyon an, nan resepsyon an, misye mande fòmalite sou kesyon machin yo. Epi yo di, o komisè Dèlma yo, Carl Henry Boucher a. Epi yo rele Boulos, yo di Boulos, Carl Henry Boucher nan resepsyon an. Boulos vini. Boulos di, o, e ou Carl Henry Boucher a? Mwen panse se yon gwo gason wi. A, yon ti kal gason. Li di, a monchè, ou mèt pran machin nan, mwen menm avè w ma gentan di w modalite de peyman yo. Modalite de peyman yo. Carl Henry Boucher pa pran l. Misye pa t pran machin nan jiskaprezan m ap pale avè w la, misye pa t pran l nan men Boulos. Paske misye twouve, etanke komisè, lè yon nèg di w sa, petèt li vin sanble po de ven. Li vin sanble ka gen yon bagay an retou. Carl Henry Boucher pa t pran Terios la. Si yon nèg konnen w ka vin demanti m la, vin demanti m. Misye pa pran Terios la. M panse Carl Henry, yo di misye nan izolman nan moman m ap pale avè w la. Misye pral sezi tou, lè l tande mwen menm m ap pale de li. A e pa t nèg ki te janm zanmi m yon jou. Ou wè sa m di w lan? Men m twouve ke gen de bagay k ap fèt, se abi! Se abi nèg yo ye. E m pa gran frè Morvan John Colem, Morvan Colem se gran frè m. E misye gran frè m. BBJ gran frè m. M fèt dèyè misye. E m ap di nou ke misye pa janm pran Terios la nan men Boulos ki te ofri l pou misye peye aprè. Non, ditou pa. M ap mande w pataje live la, paske gen de bagay fò lòt moun tande l. Mande tout zanmi w vin tande sa m ap pale la a. Carl Henry Boucher, yo pral voye misye DDN. Lè misye rive, si m di w m te konnen sa k te rive anba, m pa konnen. Gen nèg ki repwoche misye de anpil bagay anba a, gen nèg ki repwoche misye de bon bagay. Fò m di nou, nan vil Okap, Carl Henry Boucher ta pral fè plizyè bagay. Misye ta pral fè plizyè bagay. E premye kote an Ayiti polis touristik ta pral pran nesans. Misye kreye yon brigad de la police touristique Okap. E pat janm gen sa fèt an Ayiti yon jou. Misye kreye yon brigad polis touristik, nèg sou bisiklèt, nèg ap rankontre touris, etc. Yo te bay misye anpil respè nan vil la e yo te felisite djòb misye nan vil Okap kòm yon nèg ki te fè yon djòb. Se vre ou pap jwenn yon nèg ki bon a 200 pousan, gen moun ki kritike misye tou. Men toutotan m pat konn misye, sa map di yo la se bagay map rapòte w ki verite. Nan vil Okap, men fò m di w ke Carl Henry Boucher, misye pat janm yon jwè phtk. Misye se yon nèg, kòm yon nèg entèlektyèl, se yon nèg ki te toujou renmen Nan bò Mirlande Maniga, nan bò moun ki fòme, e la misye te toujou ye. E se youn nan rezon k fè yo pa t janm tolere misye. Yo pa t janm tolere misye ditou. Ditou pa. Yo pa t janm tolere l, yo pa t janm tolere chemen misye. Pa bliye an Ayiti pou gwo chèf fò w ap fè djòb politik pou nèg. Kòm misye, kòm Carl-Henry enspektè jeneral kounye a, m pa konn si misye switch, l ale nan phtk l vin enspektè jeneral. M pa konn bagay sa, ou pa bezwen menm mande m ni, mwen lè m te an afa Carl-Henry Boucher, lè misye te kòmandan an chèf mwen, misye te komisè prensipal nan polis touristik. E gade m gade m wè misye vin enspektè jeneral. M pa konnen si misye vin switch, li vin phtk, m pa konnen. Pa mande m kesyon sa, m pa konnen. Men sa m ap eksplike w la, se nèg mwen te konnen an ki te kòmandan m nan. Nèg m pase m an atansyon, m salye l an chèf. Paske se yon nèg m te gen respè pou misye pou jan l te konpòte l. Kounye a la, a de vil Okap, misye pral aprè vin responsab polis touristik. Kòman misye ta pral responsab polis touristik? Misye pral responsab polis touristik, se pa menm li menm yo te bay polis touristik. Se yon milat ki rele Bèna Eli. Tout nèg ki nan polis la konn Bèna Eli. Bèna Eli se li yo te chwazi pou vini dirije, pou vin monte lapolis touristik. Men Bèna Eli li menm, se yon milat, li gen lajan, li bezwen inifòm lapolis la pou l fa fè pa l. Li tou di moun yo li pap ka fè djòb polis touristik la, l ap bay yon nèg li konnen ki ka fè djòb la, ki se Kal Anri Boucher. Li bay Kal Anri Boucher pou egzakteman monte lapolis touristik. Men fò m di nou, e la mwen m ta pral rankontre Kal Anri Boucher, misye bon tout bon nan kesyon montaj, nan kesyon pawòl, eksetera. Se yon nèg ki vini nan fòmasyon an, li ba nou tout pawòl ki gen. Li moutre w A plis B o kare, lavi w pral chanje nan polis touristik. Poutan e pa menm vre. Li fè konsepsyon, li di w dis, li di w dat, li fè konsepsyon inifòm, li di l pa dòmi. Se yon nèg ki trè djòlè, se yon nèg ki trè fò. E se yon nèg ki toujou fre. E se yon nèg ka repwoche misye, repwoche misye nan sans sa a. Men si m di w m konn Kal Anri se yon nèg ki janm an afè a bandi, di moun nan e manti. Si yon nèg di w Kal Anri Boucher se yon nèg ki ka an afè a bandi, bandi a goch, bandi a dwat, di misye e manti. Kal Anri Boucher m te konnen an se yon nèg ki toujou rete dwat, se yon nèg ki kwè nan frechè l, se yon nèg ki toujou slim fit, e se yon nèg ki renmen sa, e se yon nèg ki fò, se yon nèg ki djòlè, se yon nèg ki renmen chèf la. Men son nèg ki fenyan a mò. Li pa vle anyen ba l pwoblèm pou l al nan rakonte. Men jodi a misye pran nan rakonte a. Fò m raple nou sa, misye pran nan rakonte. Son nèg ki ka bay ou kòm polisye. W ap travay avè l la wi. Li bay ou kòm polisye. Lè li bay ou, li bay ou nèt. Li menm, li pa vle al nan rakonte. Toutotan djòb li pa menase, l ap bay ou kòm polisye k ap travay avè l san okenn pwoblèm. E konsa Kal Anri ye. Sa m ap di nou e bagay m konnen, e bagay m viv. Kal Anri Boucher. Ou p ap jwenn misye nan afè bandi. Brother. W ap jwenn son nèg, li gen dwa fout ou kont pawòl ou la nan bay manti. Si w pran Kal Anri nan laprès l ap fè yon ekspoze pou ou la, w ap di, oh, kòman, mesye, gad jan yon nèg fò. Men sa misye ap di w la, e li sèlman l ka fè. Pou l egzekite l, li pap kapab, e sa k fè Kal Anri Boucher se yon nèg w ap toujou gen an background nan kesyon teknik, nan kesyon ransèyneman, nan kesyon ofis. Men Kal Anri Boucher pa yon nèg ki pral nan operasyon, e pa yon nèg ki, e djòb sa pa fèt pou misye, e pa nèg ki ka al kòmande operasyon. Se la m pral di moun yo, fò nou swiv sa k ap pale yo, e fò nou tande moun ki konn bagay yo. Kal Henri Boucher n'est pas un homme d'opération. Non. Ou pap jwenn Kal Henri Boucher se pa yon nèg tou fizikman ki ka al nan operasyon. Misye pa nèg sa a. Non, ditou pa. Fò m di nou, aprè Kal Henri, lè misye vini nan polis touristik, fò m di nou, gouvènman Martelly a pa t chwazi misye pou l vin nan polis touristik, nan polis touristik, paske misye pa t yon jwè PHTK. Se Bernard Elie yo te chwazi, se Bernard Elie kal refere misye, madam Balmil di madam Balmil panse misye ka moute inite sa byen ki rele polis touristik lan. Kòm misye se yon nèg ki fò nan teknoloji, ki fò nan konpitè, ki vwayaje, ki konprann yon seri de bagay, misye moute sou madam Balmi, li eksplike l men kisa l pral fè a. Madam Balmi mete men nan tèt, li di monchè, Kal Henri Boucher, e ou, men ni, e ou n te bezwen an. E ou n te bezwen an. Misye fè rekritman, misye egzakteman moute polis touristik. Men n ap di nou, polis touristik lè l moute, li te moute a yon lòt vizyon, yon lòt bagay, se yon lòt kapasite, yon lòt inite. Men kòm Carl Henry Boucher lè l di w yon bagay jodi nan kesyon teknik, e pa li ou wè demen vre lè bagay yo fin reyalize, tout nèg t oblije konprann sa. Fò m di nou, apre yon tan, nan polis touristik, Carl Henry Boucher, kap, m ap salye Bebe J k anba live la la, m salye w brother. Apre yon tan, gouvènman PHTK a, yo te gentan konnen misye pa jwè yo e yo pa vle wè misye tou. Yo fon jan pou yo t al voye misye kòm nan sid, kòm direktè depatmantal de sid, di sid. Yo, y ap bay misye pawòl. E rete misye wè non l site, apre sa non l pa janm al okenn kote ankò. Paske misye se pa pitit PHTK, se yon nèg ki pa t janm PHTK, se yon nèg yo pa tolere, e se yon nèg tou, paske misye se pitit, se zanmi, se jwè Marion Andresol. E ou konn Marion Andresol, se yon nèg PHTK pa t renmen ditou. PHTK pa t renmen misye, paske misye te klè, Mario Andresol te klè. Depi lè Martelly t ap chwazi Wil Dimanche pou al dirije sikilasyon, Wil Dimanche se yon nèg ki te revoke. Deja, ki te revoke, e Martelly te vle ke yo reentegre Wil Dimanche pou al fè djòb sal la sikilasyon pou yo. Mario Andresol te di, kòmandan ou konnen nèg sa yo, yo pa ka reentegre polis la. E, depi lè sa y ap make Mario Andresol e ou vin konnen Mario Andresol te, a Martelly te vin gen gwo pwoblèm. Jiskaske misye te kite djòb la. Yo te vin met Godson, eksetera. Se jis pou m avanse sou ka, sou ka e Kanal Henri Boucher. E apre Dèlma, misye fè yon good job. Misye te ayewopò, l fè yon good job. Misye al nan polis touristik, li fè yon good job. Lè yo vin mete Gédéon, apre tranzisyon Michel Martelly a, Gédéon se te jwè Carl Henry Boucher. Misye fè tout bagay pou l te bay Carl Henry Boucher yon pòs. Yo pa dakò. Paske misye gen akwentans politik ki pa t pou misye, yo pa dakò. Gédéon kreye yon djòb pou misye. Gédéon kreye yon djòb pou misye, mete misye kowòdonatè jeneral de la polis nasyonal. Yo kreye ti djòb sa bay misye, yo met misye kowòdonatè jeneral. Men fò m di nou tou, Carl Henry Boucher, madanm misye, te kite l pou yon dyaspora. E malgre misye te vwayaje a madanm ni ofisyèlman, anbasad amerikèn te ba yo e viza eksetera, yo vin isit. Madanm misye kite misye pou afè pa bon. Pandan misye gwo tonton chèf la. E pa yon nèg ki te gen yon kay. Si misye gen kay kounya, pandan m pati a m pa konnen. Misye ka gen kay kounya, kòm misye petèt ki ka melanje a phtk eksetera. Men, misye pa t janm pitit phtk, yo p ap janm renmen l. Men, m ap di sa pou listwa e pou laverite, madanm misye te kite misye pou afè pa bon. E resamman. Paske misye pa anyen, pa t gen anyen. E madanm nan te menm di, misye ap met ti pantalon sere, fè chèlbè, e konsa bagay yo ye. Madanm misye fout kite misye pou afè pa bon. Sa m ap di w la la, ou p ap tande lòt kote. Fò m di nou, medam, mesye, Carl Henry Boucher ta prale egzakteman kite lapolis touristik sou Gédéon pou y al bay misye yon djòb e kowòdonatè. Misye te menm panse yo pral mete l direktè depatmantal de Sid, pase Martelly te vle sa. Nèg yo rele Martelly, di ou fou! Martelly, oh ou fou menm! Oh ou pral pran Carl Henry k pa jwè paw al mete l anba a? Eh ou malad nan tèt monchè. Yo retire misye nan djòb la, nan pòs yo te prevwa pou yo mete l la, san li menm li pa menm atann. Epi, yo pral, misye pral nan egzakteman kreye yon djòb pou misye nan, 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 yo pral kreye yon djòb pou misye nan direksyon jeneral, e kote ke misye ta pral kite polis touristik, yo pral misye mete kowòdonatè e, e, e jeneral de la polis nasyonal. Men fò m di nou tou, misye gon kapasite, misye ka konvenk nenpòt moun nan kad polis la. Kèlkeswa e te nan konferans de près, kèlkeswa e te yon DG polis la k moute, depi misye parèt devan w, kèlkeswa òm politik, nèg la parèt devan w a menm iPad li sèlman, misye ap moutre w s on nèg ki gen sekirite Pòtoprens nan pla men l oubyen an Ayiti nan pla men l. Misye fò vre nan sa a. Men m ap di nou sa, fò misye a, ant parantèz, misye s on nèg ki fò vre ladan l, men e pa nèg ki pral egzekite sa w wè l di w l ka fè a. Sou, mwen m konsidere misye kòm yon pol pozitif, li bezwen yon pol negatif pou l limen. Carl Henry Boucher. Si w bezwen misye fè yon bagay tout bon, misye s on nèg ki, ki s on pol pozitif, w ap bezwen yon pol negatif pou fè misye mache. E konsa l ye. Misye fè konsepsyon polis touristik la, l fè l parèt aprè tout moun ap rele anmwe. Men aprè sa misye pa ka kenbe. Misye pa t ka kenbe. E misye s on nèg ki lache polisye nan kèlkeswa batay ou a. On anekdòt, medam e mesye. M raple m m te Petyonvil, m ap patwouye Petyonvil, Best Western, m ap patwouye tout anlè. Epi nou gon polisye nou nan baz polis touristik ki fè on aksidan. Bon, on machin pase l teke misye sou on moto. Misye rele m ki te sou 485 avèk 4 polisye avè m ki di pou n al bay on asistans a polisye a. Lè n rele baz la, baz la di nou èske gen mwayen pou n ale egzakteman nan zòn, nan zòn anba a, nan zòn Matisan yo. Gon Medsen San Fwontyè anba a, nan zòn Matisan pou n al asiste polisye a. Lè sa a l te fè anviwon 9 è diswa. M p ap di w, nan zòn sa w konnen chaje bandi. Misye fin rele nou, l di nou, direksyon Matisan, mwen menm ki t ap kondi, m lage pou Matisan, tout nèg manche zam yo. Men apre sa, tout nwit la n fè anba a, misye pa janm rele nou non, pou mande kòman nou te ye, kòman sa pase, èske nou safe, kòman sa te ye. Tandiske bandi nan tout kwen. Men si gon kaka ki te voye la kow, ou tap tande misye di li pat voye nou pou tout tan sa. E konsa misye ye. Son nèg ki toujou lage polisye nan batay la li menm depi l sove. M pa di Carl Henry pa fè erè nan operasyon an. Men, m ap raple nou tout ki la, Carl Henry, misye parèt nan operasyon an vre kote dwòn nan t ap manipile a, 45 minit aprè sa te gentan kòmanse deja. 45 minit aprè Carl Henry, aprè operasyon an te kòmanse, Carl Henry parèt. Lè misye parèt, se DG a k rele misye. DG Léon Charles. Misye rele Carl Henry, li di Carl Henry, al fè yon kout je pou mwen. Al gade kòman dwòn nan ap dewoule pou mwen. E sa, DG Léon Charles rele Carl Henry, li di l, di l, Carl Henry, ale, al fè yon kout je, operasyon an gentan kòmanse 45 minit deja. M ap raple nou ke Carl Henry Boucher pa chèf doperasyon. Misye se direktè de ransèyman. Nan polis nasyonal la, medam e mesye, moun ki direktè operasyon an rele DCPA. Moun ki kowòdonatè operasyon an rele DDO. M ap redi l ankò. Lè operasyon ap fèt nan polis la e kòman sa konstitiye, DDO se direktè depatmantal de lwès, se misye ki kowòdone yon operasyon. E DCPA, e se misye ki chèf doperasyon an. M ap raple nou DCPA se misye ki chèf tout inite. Ay di si gon operasyon k ap fèt, ou pa ka akize Carl Henry Boucher, misye pa konn anyen de bagay konsa, misye pa gen okenn rapò a sa. Se yon djòb politik k ap fèt. Pa bliye ke mwen di nou, avanyè, nan premye videyo m nan ke se Sola k ap travay. Yo, y ap sakrifye Carl Henry Boucher pou operasyon an pou moutre se misye ki te gen konivans avèk bandi, se misye ki te gen 10, tandike Jovenel konnen sa l ap fè a byen, se yon djòb li bay Léon Charles fè, yo pyeje Carl Henry Boucher, lè Léon Charles rele misye 45 minit! 45 minit avan, aprè operasyon an kòmanse, Léon Charles rele Carl Henry Boucher, li di Carl Henry, e, gon operasyon anba a, fè yon koudèy non pou wè kòman bagay yo ye pou mwen. Epi se la ke se yon bagay ki te planifye avèk Jovenel, avèk tout Léon Charles, yo pyeje misye. Yo pyeje misye pou yo di ke, e, al gade, operasyon kòmanse deja, yo voye Carl Henry Boucher. Li pa yon direktè doperasyon, misye se direktè de ransèyman. Se djòb sa Carl Henry genyen nan polis la la kòm enspektè jeneral. Direktè de ransèyman, e pa misye k t ap manej dwòn nan. Se vre, si misye parèt 45 minit aprè, misye gen dwa bay ide pa l sou kesyon dwòn nan. Li gen dwa bay ide pa l sou kesyon dwòn nan. Men e pa misye k t ap manej dwòn nan. Se yon kou sola. Pa bliye ke m di nou Carl Henry se pa fis phtk. Se yon nèg phtk pa t janm renmen l, se sur ke Y ap blo misye. Jodi a la, menm nèg, tout nèg ki nan gwo pòs nan polis la se phtk yo ye. E nòmal y ap met misye nan izolman. Men Carl Henry Boucher m konnen an, misye pa gen ken rapò a bandi, m pa di misye p ap fè erè. M pa di misye, konesan misye, si nèg k ap maneje dwòn nan di a, kòmandan sa w panse, men tèl bagay fèt la wi, tèl bagay, misye ka bay opinyon l. Opinyon an gen dwa pase mal. Men Carl Henry Boucher, misye pa koupab. Brother, y ap sakrifye misye. E son nèg ki renmen non l. Kòmandan, men grèt sa pou ou, brother. Non jodi a pase mal. Son nèg ki renmen non l. E pa yon nèg ki vle non l al okenn kote wrong. Men jodi a, non misye al yon kote wrong. Paske nèg y ap dyabolize misye pou yo ka revoke l, pou yo di l te an konivans a bandi. Men m ap di nou sa, pou laverite e pou listwa, Carl Henry Boucher m te konnen an. M pa konnen aprè si misye nan konivans a bandi ou eksetera. Men nèg madanm ni kite l pou afè pa bon pandan l gwo chèf la. Nèg ki t ap dirije polis touristik la, Politour. Nèg m te konnen ki t ap enstwi nou chak jou a bay konsèy eksetera. M pa kwè misye nan nivo sa. Jodi a phtk a Sola ka met ansanm pou sakrifye misye. E Carl Henry son nèg lach li ye pou nèg ki pral fè okenn anyen pou retire chèf li nan menl paske son nèg ki renmen chèf la. Son nèg fanmi l sakrifye pou kesyon chèf la. Paske l toujou renmen ale dwat. Dezyèm anekdòt de Carl Henry Boucher. Pandan m nan politou, m gon polisye pwomosyon m, misye te rele Titus Alisner. E se rezon sa k pral fè m kite polis nasyonal la. Titus Alisner, k ap vin travay, misye ki te chèf de pòs nou nan lè sa a. Epi pandan misye rive, misye te nan yon machin Dèlma 2, l ap desann nan baz e polis touristik ki nan ministè touris. Epi gon bandi k antre nan machin nan, nan fouye moun, yo sispèk misye gen zam sou li, yo fizye misye, misye pran bal bò kou. Epi misye rele baz la, li di l pran bal bò kou. Misye pa t gen anyen, se yon bal li pran. Epi menm chofè a, al a misye lopital la, nou kominike a misye, nou menm nou desann egzakteman nan lopital jeneral. Lè nou desann lopital jeneral, kòmandan Carl Henry desann nan lopital jeneral tou, misye okouran de sa. Lè nou parèt anba a, Titus pran bal la nan kou, pwomosyon m. Misye pran bal la nan kou, li di, a mesye m pran bal wi, m pran bal. Misye pa t gen anyen pou l ta mouri. Devan Carl Henry Boucher, se yon nèg ki tèlman pè mouda l, devan misye nan lopital la, devan tout pwomosyon nou, devan tout polis touristik, yon polis k ap fè yon djòb gouvèneman an menm. Titus ap soufri, li pa, pèsòn pa jwenn anyen pou yo opere l. Yo di w doktè nou pa gen anyen la pou nou opere l. Yo vin mande pou n al chèche san pou nou opere l. Mwen menm avèk kèk lòt zanmi, nou mache nan tout kote lopital jeneral la pou n ap chèche san. Lè n fin jwenn san, yo di ke li pa gen materyèl pou l opere. Carl Henry Boucher te la. Koulye a, nou mande doktè a sa l bezwen. Doktè a ban mwen, mwen menm pèsonèlman, on lis. M mande chak nèg konbyen kòb yo gen. M pran nèg avè m. Nou pran kòb nan pòch nou, n al chache medikaman pou yo opere polisye Titus Alisner. Lè nou chache medikaman nan tout kwat kwen bay lopital jeneral nan tout lari, nou jwenn tout medikaman yo mande yo. Antre n ap antre lopital la pou nou bay li pou operasyon, misye mouri. Devan Carl Henry Boucher. Titus mouri paske l pa jwenn tretman. Titus mouri malgre Carl Henry Boucher se yon gwo tonton komisè, yon gwo chèf ki te ka deside nou pran l nan lopital jeneral, nan lopital prive pou yo fè tout bagay. Misye pè mouda l, li pa janm fè l. Titus mouri devan nou tout. Tout nèg kriye, ògèy pran tout nèg. Mesye m nève, m fè konbyen jou m pa manje, ògèy pran m pandan plizyè jou. Misye pa janm fè yon mèd. Misye di bon, mesye, m pwomèt nou nou pral tire revanj. Si revanj lan fèt e kounya m ap pale avè w la la, Carl Henry Boucher pa fè yon ti won peta. S on nèg, misye ap lage w nan wout la. S on nèg ki renmen chèf li. Li toujou ta renmen vle evolye kòm chèf. Ou menm kòm polisye k ap travay avè l la e chèf ou l ye, li toujou prè pou l sakrifye w, remèt ou bay gwo chèf pou nenpòt anyen, men li menm li kenbe chèf li. E nèg sa a m te konnen. Men si m di w m konn misye te bandi, se yon nèg ki gen konivans a bandi, jamè! M pa t janm konnen misye gen konivans, m p ap diskite pou misye non, men m pa janm konnen misye se yon nèg ki gen konivans ak bandi. Kòm misye vin IG kounye a, m pa konnen si phtk te adopte misye. Gen de fo adopsyon tou nan lavi. Yo petèt te ka adopte misye fo pou yo manje l. Men jodi an, m ap di nou, nou tout an jeneral. Kòmandan Carl Henry m te konnen, m te avè l, misye te kòmandan m nan politou, m pa konnen misye te yon move nèg. Misye ka lague w kòm polisye, men m pa konnen misye yon nèg ki te ka nan bandi. M konnen misye kòm yon nèg ki fò teknikman. M konnen misye se yon nèg ki ka ba w Pòtoprens nan pla men la pa eksplikasyon, men l pa ka fè operasyon an li menm. M konnen misye nan moman se direktè jeneral de ransènyeman. On lè w nèg direktè jeneral de ransènyeman, ou pa la pou fè operasyon, ou la pou kesyon kolekte ransèyman e fè ransèyman sikile nan enstitisyon an. Si on nèg di w misye e li menm ki te planifye operasyon an, di l se on djòb politik nèg la ap fè. M ap tande enspektè Lundi k ap pale, di tout nèg sa yo ti djòb politik, ti djòb phtk, ti djòb Jovenel y ap fè. Mwen m te di nou sa avanyè, se Sona ki planifye kou a, yo imilye polisye yo, tiye polisye yo pou pwouve ke yo menm avèk polis sekirite k la yo pa ka fè eleksyon, yo bezwen bakòp minista pou fè eleksyon malatchong yo a. Men ki rezon ki fè jodi a on nèg tankou Carl Henry Boucher ka pèdi tout imilite l oubyen tout e pwofesyonalis li pou on ti pouvwa bandi pou yo pran pòz yo jwenn yon enfòmasyon, yo mete l nan izolman, yo dis, yo dat, y ap chèche la ptit bèt pou yo pwouve yo fè yon bagay, gon nèg ki antò, yo lage chay la sou misye. Men se malere! Se malere! Se misye k ap peye po kase a pou Léon Charles. Se malere! Se misye ki pral peye po kase a pou Jude Joseph. Se malere! Se misye ki pral peye po kase a pou Jovenel. Se malere. Men fò m di nou, Tout nèg k ap poste misye agoch adwat di se laba. Misye m te konnen an se te yon polisye nòb. Misye fè plizyè erè. M sot di nou sa. Misye se yon nèg pa aksidan k touye kouzin li. Li te revoke, li reyentegre. Misye se yon nèg ki lache polisye a nenpòt kèl segonn. Bon, ban m ban nou yon dènye anekdòt. Lè misye te Dèlma, misye gen yon polisye toujou fonksyone avè l ki rele Jeff. Tout nèg ki se polis nan Dèlma, ki nan politou, tout nèg konn te konn Jeff. Jeff, se youn nan nèg ki toujou jere administrasyon polis la avèk e kalanre bouche. Jeff, pandan misye nan politou, yo akize Jeff nan yon bagay kèlkonk. Ramo te nan dcpj. Nonmen l Ramo. Misye konvoke Jeff dcpj. Nan konvokasyon Jeff, kalanre bouche, misye pat ka nan anyen non, misye mennen Jeff ale dcpj. Misye mennen Jeff ale, Jeff yo arete Jeff wi. On nèg ki fè tout tan sa ap travay avè w e ou konnen Jeff, m pa konn si Jeff se yon nèg ki te wrong ou pa. Men m konnen Jeff se yon nèg ki te dwat. E pa nèg ki te janm ba nou a kòm ajan move konsèy. Lè Jeff rive nan dcpj, Normil Rameau arete misye, l voye misye penitansye. Li voye misye penitansye wi. Men Kal Henry frè m pa menm ka parèt dcpj oubyen pou l rele chèf la kòm yon chèf parèy li pou l di a men tèl bagay non. Otomatikman l lage Jeff wi. Otomatikman. Se kòmsi, e kòmsi e Pyè, lè arete Jezi, l di konsa, a, mwen m pa konn nèg sa non, mwen menm, m pa t konn, m pa t konn misye non. E konsa misye ye. Si yon nèg kritike misye pou bagay sa, ok. Men jodi a, misye pran nan yon kou pyèj, medam e mesye, yo kritike misye, yo di misye se dis, yo di sela. Mwen m bay egzanp lan klè, m pa di misye pa nan anyen. Men m klèman m di w eksperyans mwen te fè a misye, li moutre m misye diferan. M ba w tout defo misye. M ba w tout sa mwen menm m aprann de misye. E m panse kon nèg ki konpetan, men fò m di w e sèl grenn misye ki gen nan lapolis la nan nivo sa a. Pa gen de nèg tankou Carl Henry Boucher nan polis la. Se yon nèg ki ka kanpe la l ba w, li ba w sifas Pòtoprens lan, li ba w sipèfisi Pòtoprens lan an matyè de sekirite, men kisa k ka fèt pou l fèt. Misye ka ba w plan an. Men si m di w misye ka reyalize yon operasyon, manti. M ap raple nou, medam e mesye, nan kòmandman polis nasyonal la, DDA, DCPA, Se DCPA k chèf operasyon. Kèlkeswa operasyon k pral fèt la se DCPA k chèf li. Se DCPA ki sipoze kòmande operasyon sa nan kèlkeswa sans. Sa vle di si gon nèg ki ta sipoze koupab se DCPA. Men se jwè pouvwa li ye. Ou panse yo pral site non l? Jamè. Se kou sola k ap fèt. Ou panse yo pral sakrifye l? Jamè. Dezyèmman, kowòdonatè operasyon se DDO. DDO, kiyès ki ladan l la? Paul Mena. Ou panse yo pral sakrifye l? Paul Mena e jwè phtk. Tout nèg ki nan enspeksyon jeneral la se jwè phtk. Ou panse yo pral sakrifye yo? Non. Men Carl Henry Boucher, misye se te yon pitit adopte pa phtk apre anpil mizè. Nèg ki fè yo adopte l. Léon Charles. Léon Charles fè yo adopte misye men se te yon son adopsyon ipokrit. Yon adopsyon ipokrit. Yo pral remèt misye ale dyab nan moman m ap pale avè w la la. Yo pral dyabolize l. M pa konnen. Mwen menm, sa misye te konn fè. M pa konn anyen. Men mwen menm, m ba w eksperyans pa m a misye, etanke sibaltèn, m te ajan, misye te chèf mwen. M ba w pase, m ba w ti kras sa m konnen an de misye. Si w konn lekontrè ou menm, fè live pa w eksplike l. Men se si e sèten, kou w wè k fèt jodi a, kou k fèt jodi a! Se yon kou phtk. Pa gen anyen a wè sa w wè k fèt jodi a la a se yon bagay ki planifye pa Jovenel avèk tout akolit li Léon Charles. Jodi a si gon nèg ki te sipoze nan izolman se Léon Charles. Si gon nèg ki te sipoze nan izolman e DDO. Si gon nèg ki te sipoze nan izolman se DCPA. Ou pa ka pran yon nèg ki direktè ransèyneman pou al mete l nan izolman, ap pale anpil etc. Sa e moun n ap fè wè ti mesye, chat konnen, rat konnen, barik mayi ap ret la. Fò nou klè nan sa n ap fè a la, bann blofè. M ap di nou, medam e mesye, se te mwen menm, Max Morvan, ki te vini apremidi an pou nou fè yon ti pale egzakteman de reyalite sa k ap pase nan peyi an. Fò m di nou, apre tout tan sa, kò polisye yo, pèsonn pa konn kote yo ye. Apre tout tan sa, cha lapolis la, meyè cha lapolis la genyen a tout zam M14, M16, tout nan men bandi. Pèsòn, on peyi, pèsòn pa ka fè anyen. Tandiske nou gen polis nasyonal la la, nou gen yon ansanm de polisye e blofè ki di yo se polisye 509, yo youn pa fè anyen. Paran yo se yo ki pèdi timoun yo pou granmesi. M ap lanse yon apèl avèk tout nèg ki nan polis la. Polis la gen yon bagay ladan l, se menm jan an Ayiti, avèk nèg ki boujwa oubyen nèg ki nan klas mwayèn oubyen nan klas pòv la. Depi nèg la li menm li ka manje yon bagay, li pa bezwen konnen. Yo toujou pran pòz nèg la nan swat, li di w li menm li pa polisye, se kòmsi nèg la pa polisye nasyonal, regilè polisye menm jan ak tout moun. E kòmsi yo rele tout lòt nèg yo ti polisye ki egzakteman krèm e ble yo, yo rele yo ti polisye. Tandiske nou tout gen menm fòmasyon. Vini yon polisye ou gon fòmasyon nòmal. On regilè fòmasyon ou vini yon polisye. Aprè sa, ou al patisipe nan yon konkou pou ale nan yon fòmasyon, pou yon fòmasyon espesyalize pou ale nan yon inite. Sa pa vle di ou pa yon polisye nòmal. Sa pa vle di ou siperyè lòt polisye a. Si nèg la li menm chwazi pa al nan okenn fòmasyon espesyalize pou l al fè pati yon inite. Sa pa vle di ou siperyè l. Nèg la chwazi rete pou l fè polis lokal li nan komisarya bò lakay li. Men si nèg la li menm li pa deside al nan bri, li pa deside al nan swat, li pa deside al nan 10, li pa deside al nan dat, li pa deside al nan politou, li pa deside al nan apena, sa pa vle di nèg la pa polisye menn. Men m ap fè yon apèl solanèl avèk chak grenn polisye ayisyen pou yo egzakteman vini solidè. Si nou pa vin solidè mesye, nou chak ap mouri grenn pa grenn e pap menm po nou pap rete. Menm po polisye pap rete. E fò m raple nou tou, polisye ayisyen nou wè la a, se bèt ki pi lach ki gen. W ap wè se yo k mouri plis, rezon an yo pa gen espri de kò. Yo pa gen okenn espri de kò, tout nèg sa fè pa yo y ap fè, nèg la li menm depi l pa touche, madanm ni pa gen anyen, li jwenn manje l pou l manje, l manje diri l, li fini! Li pa bezwen rann kont avan yon polisye k gen pwoblèm, yon polisye k mouri. Bon, jodi a ti mesye m ap di nou sa. Si nou kapab gade konsa, PHTK ap fin avè nou, nou p ap ret anyen ankò nan peyi sa a. PHTK ap fin avè nou, nou p ap gen anyen ankò k ap rete nan peyi sa a. Jodi a, li Carl Henry Boucher y ap dyabolize. Jodi a, li polisye yo y ap dyabolize. Se paske polisye yo mouri, yo pa ka di w se yo menm ki te fè inisyativ pèsonèl ou y ap chèche yon nèg pou yo bay po kase y a pote. Ala, e misye, e paske nèg yo mouri. Yo pa ka dyabolize pou yo di, oh, e nèg yo ki te pran inisyativ pèsonèl, e paske gen nan nèg yo ki sove. Men si tout nèg te mouri, yo t ap di w ke se bakòp la, se inisyativ pèsonèl li t ap fè. E sa k fè nèg yo mouri, yo menm yo pa konn kesyon sa a. Men kòm tout nèg pa mouri, nèg yo ka bay pale, yo ka pale. Jodi a, e y ap chache mete Carl Henry devan pou yo di w se Carl Henry Boucher ki mèt koze a, se misye ki fè nèg y al mouri. Yo sèvi a lòt nèg ki pran pòz yo se SPNH, yo se dis, y ap pale anpil. Men jodi a, mesye, m ap di nou sa. Jou va, jou vyen, nou wè reyalite a jan l ye a. C'est un coup de Sola. Sola a, Sola a se djòb li menm. Se Jovenel Moïse k ap travay a tout Sola l. Yo vle ke òganize eleksyon, men pou yo òganize eleksyon, wè l pa posib. Yo vle, te vle imilye polisye yo menm. Yo te vle imilye polisye yo kapitalman. Pou pwouve ke a Loni on fòs etranjè nesesè nan peyi a. Pou te moutre a Loni fòs etranjè a se li menm ki enpòtan nan moman an. Se te egzakteman kou a sa. E efektivman kèlke zè aprè, w ap wè ke Jovenel Moïse mande Loni pou ede l nan kesyon sekirite, yo pa kapab. Se te plan sa. Plan te sakrifye pitit peyi a pou egzakteman moutre sa k ta pral pase la. Antouka, kenbe la tout moun, m ap redi l ankò, Fantom 509, si nou se polisye tout bon, si nou pa vòlè, fò nou pran men nou mesye, mete tèt ansanm ak tout nèg pou nou ba yon repons, e pa vin pale anpil nan figi moun. Jodi an, endinyasyon an se patou dans le monde entier ki nou wè klèman tout Ayisyen endinye de sa k fèt la, de sa k rive a. Li pa t ap janm rive okenn kote ankò ke Ayiti. Kò polisye pa janm rete nan lari. E dezyèmman, nan kèlkeswa peyi, yon nèg ki touye yon polisye, ou fè yon krim, ou fè yon krim ki pa ret a krim, fò w mouri tou. Men an Ayiti, lè yon nèg tiye yon polisye, kòmsi nèg la yon viktwa l pote, tout nèg rayi polisye, tout timoun nan lari rayi polisye. Tout nèg nèt! Se kòmsi polisye a se yon baton, se kòm yon bèt nwa. Tandiske se yon nèg k ap fè yon djòb kominote. Se yon nèg ki soti nan sen popilasyon an. Se yon nèg ki soti nan geto a. Se yon nèg ki soti nan bagay la, li pa gen twòp opòtinite, e la a li ka ale pou l demare lavi l, l antre ladan l. Trè souvan, e pa renmen nèg yo renmen l. Men nèg yo antre pou yo demare paske peyi a vrèman pa ba yo opòtinite pou yo al nan yon djòb nòmal. Peyi a pa bay nèg yo opòtinite pou yo fè anyen. Nèg la sèl opsyon ke l genyen se rantre nan polis la pou l chèche des autres opportunités. Men, trè souvan, menm popilasyon l soti ladann nan, selon jan nèg yo fè djòb la, yo trayi popilasyon an, popilasyon an trayi yo tou selon jan sa pase, jan opozisyon mete yo, eksetera. Se egzakteman kesyon sa. E polis la, nenpòt nèg ki voye nèg la nan operasyon la, depi gon bagay mal pase l abandone, li di w e pa li menm ki te voye nèg la. Ou konprann? E gon pakèt nèg an Ayiti ki rele tèt yo dwa de lòm. M ap salye Pierre Espérance ti blofè vòlè nan bagay sa, avèk tout madanm ti granmoun li paske mwen rele fanm ni tèt li je klere ki bagay sa. Fò nou konprann tou n ap viv nan yon sosyete, sosyete pa fèt konsa. Sosyete pa fout fèt konsa bann vòlè. Bay je klere nap pale bay Pierre Esperance la se yon pakèt chat mawon moun sa yo ye se vòlè yo ye yo tou pwopoze yo enfòmasyon yo pa gen anyen yap detwi moun pou granmesi yap detwi polisye yo detwi tout moun nèt pou yo fè lajan pa yo pou yo fè dis pou yo fè dat pou yo fè se lòt bò pa janm gen okenn anyen ki fèt vre tann dat rele dwa de lòm ap pale anpil kisa yo fè pa gen dwa de lòm an Ayiti se yon òganizasyon politik ki genyen se politik yap fè se pale yap pale anpil.